Salut, bonjou, bonswa, medam e mesye, e ke nou vini avèk yon ti rapèl, ebyen ke nou pa konfime ke Wendy, e de sa y ap di Wendy a Chichi pa ansanm, pakèt pòs k ap fèt, pakèt voye monte, men nou menm nou pa konfime sa e nou pa vle di wi sa fèt egzakteman, kote ke y ap di ke wi Chichi kite ansanm a Wendy. Avan tou, an nou pale de retou Wendy, e ke nou vrèman felisite Wendy pou trak sa li lage an, e retou Wendy tanbyen. Nou renmen sa anpil, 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 anpil. Premyeman, e Wendy vle fè ke konnen li se ke se Bondye ki retounen avèk li kote l te ye a. Pou li menm, se pa dyab, se pa anyen, se pa okenn bagay maji ki rann Wendy retounen nan nòmalite l ankò. Se jis Bondye ki ede l retounen. E kote ke l ap pale tou, li di bon, e Bondye e voye l sou chemen tout moun, tankou m te ka di w, moun ki te kanpe anfas li jis ki koz maladi bagay sa. E Chichi tou ap fè konnen ke e tout bèl moman li te konn pase ansanm a Wendy, li sonje yo, bagay sa yo, li pa alèz, l ap priye Bondye kilè pou Wendy ta retounen, e Wendy retounen, m pa wè kote Wendy poste a Chichi, m pa wè kote Wendy poste pou Chichi, m pa wè kote Chichi poste a. Ok, m gon bagay pou m di nou wi talè, pa komandin. Ok, ale MC, lè w fin fè lago a di m. Non, non, bitch, fò pousyè a pa two radin. Koz bagay nan janm mwen anpil long ke zago matin. M ap antre, m soti, chak tèt 6 mwa. Ou teste, ou modi, ou tande ti. Sou Instagram li, ki gen rapò a relasyon Wendy e Chichi. E premyeman, nou pa konfime vrèman, jan nou di deja, ke Wendy kite avèk Chichi. Bon, pou m kwè, fòk Wendy ta pibliye sou Instagram li oubyen sou Facebook li, yon bagay konsa, pou m te ka kwè e m kapab pale.